Ou mal okipe, men nou ka fè yon ti pale. Wi. Pa ka filme konsa, pa pou mwen. Mete sou mwen, yes. Bezwen m filme pou ou? Wi, silvouplè. Poze m kesyon, mesye. Mesye jounalis yo. Pale nou, frè Luckson, jodi a la, ou prezan pou yon dezyèm fwa, wi, sou kanal la. Wè, alò, bon m salye chak grenn moun, e chak medya an liy ki gentan prezan. Alò, e se pa fòseman se fondasyon an ki prezan, men mwen la etanke reprezantan oubyen akonpayman Dyaman. Nou konnen Dyaman se anbasadè Global Service. Nan kad toune ke li gen avèk konpayi ke li menm li anbasadè a, gen de bagay yo te souliye. Premye bagay la se te vin sipòte de pèsonaj medyatik, petèt lè m di medyatik ki te fè la une atravè medya yo. Global ap sipòte de. M panse talè nou va konn de moun sa yo. Epi lòt rezon an, Global ap rive kay manman Dyaman pou l al founi je gade ki fason manman Dyaman ap viv. E se pou rezon sa ki fè m la. Men pwojektè a se sou Dyaman li ye ak Global. Men kòm etan done mwen akonpanye l, nou fè ti pale kanmenm. Yes. Alò pou kounye a la, nou nan tèt kanal la. Nou ka wè Dyaman. Men Dyaman. Son rivyè la depi yes. Pwason al monte sou sa vle di ke ale e jan w wè gabyon an, nou gen anviwon 10 pye anba tè, sa vle di ke trè fon. E sa w wè anwo a nou gen anviwon 10 pye de pwofondè. N ap kontinye desann pi ba. Donk sot mini bay sa, 5 mèt de desann li ka. Gade la, sa se Dyaman, ki se anbasadè de konpayi, e zanmi entènot. Gade la, Dyaman, se anbasadè de konpayi. E anvan nou lage dlo a, nou lage yon sòs de beton sou li. Paske sa menm si lè dlo a vin fini yo, men wòch yo, lè wòch ap kole al e nou sipoze fè travay sa o kou de mwa janvye a, nou ta fini sou sa. Akonpanye pastè Moïse ap montre sètènman avèk. Se te prensipal eleman, men dlo a pa dlo a dlo a pa ka fè mal. Labou, mesi, labou. Kote labou a? Mesye, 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 mesye. Pastè vin la. Vizite travay la. Pastè, moute la. Moute la, pastè. Pastè, vin la. An nou vire lòt bò. Vin la, vin la, vin la. Se gwo travay, gwo travay ki fèt la. Mwen panse pèp ayisyen finalman wè. Nou pa wè, nou pa wè, nou poko wè. Ah, li pa bon. Li bon, menm lè nou wè l konsa, li fason. Pou l bon, ou di ou anlè. Menm lè w pa wè l byen, li bon. Pou nou, li bon, papa. Pou nou, li byen ekspoze menm. Pou ou, paske ou anlè. Se pa ou, monchè, pastè. Mesye, ann nou rete la. Omwen yon fwa, ann nou rete la. M konn frè Exxon gen medya tou, ki vle di fòk li bay, kite l fin fè sa. Kite l fin fè sa. Wi, la menm nèg la bezwen imaj pa l. M ap frape sa nan tèt. M ap gade tout imaj nou yo la. Gade tout imaj, se pou pa bon. Lè m pale, w ap. Yes. La, nou gon gabyon pou lè dlo ap devèse, pou l pa kraze l, paske li la deja. Wi. Wi. Dlo a rale. Kodak, èske dlo sa dwe rale? Se nan wotè sa l ap rive? Wotè fisèl. Ebyen ok, y ap ranje ponp la la, y ap al enstale talè la pou n ka la. Donk, apre sa, rès dlo a. N ap tou pran pa nou anwo, apre sa, rès la. An nou rejwenn. Se yon teren travay. Yes. Ba moun kenbe pou nou. Wi. Fè Guerrier kenbe pou nou. Ok. Oh, oh. Non, pa bon. Voilà. Pa monte konsa. Non. Janm vin bay pwoblèm nan la. Epi nou pi mal nou te kite rantre la. Ok, se Depi gen nèg ki monte, li p ap bon. Depi gen nèg ki monte, li p ap bon. Mesye, nou nan imaj mwen an. Non, l ap fè Pastè Moïse, Pastè Moïse, jodi a, nou wè kon delegasyon, e nou wè frè Luckson Diamant ki vin anbasadè konpayi Global, li vin vizite kanal la. Kòman ou wè sa? E nou apresye sa paske yo soti de lwen pou ke yo kapab la. Nou gen PDG Elysée avèk nou, nou gen Diamant avèk nou, nou gen Luckson, zòn pa fè moun, le grand samaritain haïtien, le bon samaritain haïtien ke nou mande ke Bondye beni li, ankò ke lòt manm ki la avèk nou. E nou gen enjenyè Loubens avèk nou, nou gen enjenyè Marcellus avèk nou, an tèm de ke pou nou entwodui yo. Yo non sèlman vin wè kanal la, men nou genyen ke PDG a li vle non sèlman pou li envesti nan agrikilti e ankò ke pou li envesti nan elvaj pou nan poulaye. An dòt tèm, se rezon sa ki fè li la, li konn ap gade kanal la e ke nan televizyon, oubyen ankò ke sou lentènèt, men jodi a li la an chè e an zo pou l vin wè gwosè travay sa, paske nou t ap pale avè l pou nou di ke sa l wè la, sitou ankò ke pou gabyonaj la, nou gen anviwon 10 pye anba tè, e menm pou miray la ankò nou gen anviwon de 10 pye anba tè, sa vle di ke se yon travay ki fèt pou dè jenerasyon, e ke yo kontan yo vin ankouraje, e ke n ap sede yo lapawòl ke yo kapab pale avèk nou. Pa konn kiyès k ap pale anvan, se frè Luckson. PDG, kòman sa ye? Alò, nou salye chak medya an liy ki fè ak de prezans. Nou p ap ka site non tout, men nou konnen yo anpil. Ban m pwofite felisite nou pou travay sa paske ann di mesaj la pa t ap ka pase san nou. Mèsi anpil. E rezon an, m panse pastè Moïse li bay li, mwen menm m ka petèt detaye li, e misye sèten ke responsab kominikasyon nan konpayi Global, li ka bay detay yo. Alò, mwen la, mwen panse sa fè yon dezyèm fwa. Premye fwa se te anba banyè Fondasyon Fè Timoun Zòn Pa Fè Moun. Men jodi a, mwen la ansanm avèk Global. Se Global ki, ann di ki enpòtan la. Rezon k fè m la, se paske Global li gen yon, ann di yon, ki pral mete Okap, yon filyal ki pral mete Okap, kote moun ka pran sèvis, petèt nan ajans, tou sa, epi gen lòt bagay ankò ki ap vini. Men PDG Elysée te jije nesesè pou li akonpanye anbasadè l, ki se Diamant, pou yo founi je gade isi a. Founi je gade a, se pa founi je gade epi ale. Men nou pral fè yon bagay ki senbolik, petèt, m pa di ki pa fèt deja, men ki si l poko fèt kanmenm, n ap ene a. Se kisa l ye? Nou jije li nesesè gen 2 pèsonaj ki make kanal la. Bon, jiska nenpòt 10, 15, 20. Men nou menm, kòm etandone se pa sèl nou ki genyen, nou pral gad kòman nou ka sible 2 pèsonaj sa yo. Se kiyès yo ye? Petèt m pa twò konn non yo, men si m esplike, m panse moun yo ap gentan wè kiyès. Gen yon dam ki bay tout tan l nan kanal la, ki nan ferayè, ki nan tout bagay. Foto l fè la une. Non an se? Milori. Milori. Foto l fè la une sou tout rezo. M wè gen anpil gwoupman ki ankouraje l. Se byen, se a felisite. Yo ba l anpil sètifika. Mwen apresye sa. Foto l pase tout kote. M kontan sa. Men gen yon bagay PDG a te fè yon reyinyon avè nou yèswa, li te di l. Apre kanal la, kisa? Èske ap toujou gen kanal pandan 10, 15 an? Èske dam sa a li pa merite yon komès pou l kontinye siviv? Èske nou swete wè foto l kòm yon mandyan apre de twa zan, pandan li te yon kat figi anblematik? Pou rezon sa a, Global pral onore l. Nou pral ba l yon gwo komès e gon lòt figi ankò ki pa la malerezman, ki se Francky, m panse anpil moun konnen sou non Kanaldo. Li pa la, mwen menm m t ap kontan wè l. Lè m te vin la premye fwa, li potko twòp kòmsi ap fè la une. M pa t gentan ba l yon lanmen. Men li pa la, men m swete wè madanm li. E m kwè Global pral lonje men ansanm avèk madanm li. Sa yo enpòtan. Sa yo trè enpòtan. E pi gwo koze a m panse DG a e pdg a pral pale de li. Paske dlo a se petèt sa nou te bezwen. Men èske paske nou jwenn dlo a tout bagay fini? Non. Mwen kwè gen kesyon agrikilti. Se petèt rezon sa e talè a m kwè gen medya ki te la sot gon bèl reyinyon ansanm avèk pdg a Elize plis pastè Moïse. Yo pral wè kòman yo kapab kontribiye, sipòte nan domèn agrikilti. Paske nou estime ke Ayiti bezwen manje an kantite. M pa konnen, banm kite. Frè Luckson, avan menm ou pase lòt moun, e ou te rankontre Dyaman nan lari. Jodi a, gras avèk efò, kapasite w, jodi a, Dyaman vin yon anbasadè. Ki lòt ki mesaj w ap voye bay lòt moun ki gen posiblite anndan peyi a? Bon, e sa a se yon kòmansman. Sa moutre sètènman lè ou oze. Mwen toujou di sa avèk chak moun ki nan sosyete a. Aprann oze fè yon bagay. Jodi a men Dyaman reprezante yon gwo konpayi. M panse k ap fè pale anpil nan kesyon ajans oubyen nan kèk kesyon vann e achte machin. Sa vle di kisa? Sa vle di si te gen lòt moun ki te kòmanse, jodi a se pa sèl dyaman sa ki t ap la. T ap gen yon dyaman ki se anbasadè, an di nan lòt antrepriz ke m pa bezwen site non. Sa montre sètènman ke travay mwen menm Bondye ban m fè a, Frè Luckson Zone pa fè moun nan sosyete a, li pa an ven. Petèt yon moun k ap gad dyaman jodi a, ki te konn lonje men ba li anba mòn Pilboro. Jodi a, w ap gad dyaman, s on lòt dyaman ki la. S on lòt dyaman. Dyaman ap lonje men ba moun. Egzakteman. E m ap mande chak grenn moun onore pdg Elize. Nou bezwen de modèl. E jodi a, otomatikman nou soti la, sou kanal la, li vle al founi je gade kòman manman dyaman ap viv. Sa se a felisite. Mwen menm m wè sa depase kad kòmsi anbasadè. Sa antre nan kad soutyen. Paske kanmenm lè w anbasadè yon konpayi depi l fin peye w wa degaje a manman w. Men pdg a estime ke li vle al founi je gade. Mwen se sa kanmenm nou bezwen plizyè modèl antreprenè konsa nan peyi a. Yes. Kounye a banm pase nou ansanm avèk pdg a m kwè gen anpil moun alò pdg a pa twò renmen pale li renmen travay. Li renmen travay, li gen, yo gen pòt pawòl yo ansanm avè w. Ok, bonswa tout medya yo, Anni, Economize. E nou felisite nou pou bon travay n ap fè. Jodi an la, m ap viv kanal la fizik, men m te wè l deja e vizyèl, swa atravè Facebook. Donk sa felisite nou fè yon si bon travay. Alò nou egalman felisite komite kanal la. E m konsidere yo kòm de jeneratè de vag. Donk se de moun ki pa jis ap gade, men de, ya, enjenyè yo. Donk tout moun ki met men, bòs yo. So, m konsidere yo kòm de fonsè, de moun ki vini pou pa senpleman ap gade men ki pran aksyon. E m panse ke modèl moun sa yo nou bezwen yo. E jan m toujou di, gen de aksyon pou fè l, fòk ou derezone. Paske si w pral gade, ou pral swiv tout cheminman yo, l ap difisil pou fè aksyon sa a. M garanti w, si moun Wanament te di, t ap koute tout sa medya ap di, osinon tout sa petèt lòt moun ap di, lòt peyi ap di, sa te gen avantaj. M ap mande pou n bat yon gwo bravo pou yo ki fè yon si bon travay. E se a felisite. Alò, e nou la jodi an, e kòm kèlke manm nan ekip global, paske nou egalman tou, nou pa sèlman ap fè biznis, men nou se de sitwayen angaje. Lè nou bagay ap fèt de byen, nou di wi, fò nou met men nou, n ap bat. Menm jan avèk Zòn pa fè moun k ap fè yon bon travay kòm yon sitwayen angaje, nou di wi n ap akonpanye. De mèm, pou kanal sa k ap fèt pou peyi a, pou byennèt popilasyon an, nou di fò n vini pou n foure je gade pou n di pou n wè kisa n ka bay. Alò, plizyè pèspektiv te an kou, men nou te deside jan frè nou sot di l, pou n non sèlman onore moun, men egalman envesti. Poukisa? Wi kanal la se byen, men se aprè kanal la. Se aprè. Donk sa k fè nou deside, nou sot nan yon bèl reyinyon avèk Pastè Moïse, e se yon òm ki trè dinamik e m renmen angajman l, motivasyon l, e se yon moun m frekante l ki vrèman enspire m. E nou pral envesti nan plizyè nivo, e nou gen dòt antreprenè ankò ki pral akonpanye jisteman travay sa a, donk pa sèl nou, men se plizyè dòt antreprenè e ki pral, se yon kolèj antreprenè ki pral deside vrèman pou nou fè travay sa ansanm. Nan kesyon swa o nivo de poulaye, swa o nivo de kesyon plante diri, machinri, so se vrèman enpòtan paske nou rive nan yon nivo la kote ke youn nan bagay ki te vrèman atire atansyon m, se lefè ke Sendomeng nèk fè yon fwontyè, n ap wè vrèman moun yo ap plenyen anpil paske pa gen pwodui. E m panse ke se yon siy dalèt pou ke nou di wi, li posib, wi, konsyans lan reveye, wi, Ayisyen ka fè l, wi, Ayisyen kapab. Wi, n ap fè l. E wi, n ap fè l. Donk se m felisite chak moun, d'une façon ou d'une autre ki mete nan travay sa a. Se yon èv istorik, paske m te, sou dènyèman m te al vizite yon lòt kanal, men se pa isit, se Panama. Donk m wè ke, e m panse m ka bay sa kòm ide. Kote ke yo fè yon sòt de anga pou ke moun nan peye pou l vin fè vizit kanal la. M panse sa, komite a ka fè l. E an menm tan tou, yo kolekte dè enfòmasyon pou yo fè yon fil. Otomatikman moun nan fin gad kanal la fizik, men pou yo wè istorisite sa ki fè kanal sa. Ki moun ki ladan l, ki sa ki te fèt. M panse ke se yon ide jisteman komite a ka aplike pou vrèman nou itilize resous nou yo. Paske Ayiti se yon peyi ki rich, jan m toujou di l, se yon dyaman ki gen labou sou li. Anben, ann retire labou a. Menm jan nou retire, nou kòmanse retire l sou dyaman sa. Peyi an, li se yon dyaman pou n kòmanse retire labou sou li. Nou kapab, nou ka fè l, men li mande inyon, inite pou sa k ap fèt la. Mèsi pou atansyon nou, se yon plezi pou m avèk nou jodi. Bro. Oh, oh. Se ke o debi nou pa t gen pwojè pou vin vizite avèk pou peye. Men m panse ke primè sa se yon enjenyè ki responsab, ki se enjenyè Cléo, ki ta sipoze fè l, men an absans li, m panse ke sa p ap deranje misye si m fè l. Nou gen yon pasrèl ke nou pral fè la, se yon pon nou pral fè la, kote nou pral travèse, e sa pral pèmèt ke moun ki te envesti nan kanal la, moun ki anvi vin gade l, touris yo, lòske yo bezwen gade dlo a k ap koule, y ap ka kanpe sou pasrèl la egzakteman pou yo gade. Donk, kounye a la, revyen a komite de jesyon ki pral konnen ke èske efektivman y ap peye pou yo gade l, men m panse ke sa yonn nan travay k ap pèmèt ke moun ki te envesti, tout moun ki la yo, tout moun k ap vin vizite nou, y ap ka kanpe la sou pasrèl la pou yo ka gade. Donk, m panse ke tout etid lan fèt deja, tout plan fin fèt deja, e sou pe achitèk Emmanuel pral fè piblikasyon, tout moun ap ka wè l, men pral gen se yonn nan apwòch. E deja m felisite Dyaman pou apwòch li, e yon mèsi manman paske vin rann nou vizit la. E la se yon onè pou nou, pou tout enjenyè yo ki la, pou n fè apwòch sa. M panse ke, an gwo, se sa nou menm nou t ap di. Donk ankò mèsi bokou. Dyaman, ou p ap di nou de mo, ou p ap salye kamera Dyaman. Dyaman pa merite sa. Dyaman p ap di nou menm. Oh, Dyaman. Dyaman. Dyaman pa merite sa. Men yon ti chante Dyaman. Oh. Dyaman ti chante. Yo, yo, yo. Men moun bat bravo Dyaman. W ap di anyen? Antouka, Dyaman estime ke m pale deja, deja gen nan di esansyèl. Ou konprann? E Dyaman ap pale yon lòt. Dakò. Dakò, mèsi. Mèsi anpil. Oh, kote? Ok. Alò, medya yo, sa trè enpòtan. Sa trè enpòtan e nou te pale, m ba w sipriz wi. Alò sa ye PDG li ye, se travay li pran Popilasyon ayisyèn nan. Du bon boulot. Yes. Jodi a nou vini pou nou fè yon jès avèk ou, men pral fèt a huis clos, ok? Yes, a huis clos. Wi, pou nou fè swivi avè l. Kenbe yi, kenbe yi toujou. Kenbe yi. La. E n ap gade kote bòs yo ap mete grabyon an. Y ap ranje kabriyaj la. Sa se kabriyaj. Yo te kontan wè. Yo te kontan wè w, yo te kontan wè w. Yo te kontan wè. Yo te kontan wè w. Wanament Dyaman se lakay ou li ye tou, ok? Kanal la. E sa? Live ye wi men. Wi. Sa vle di sa k ap pase la, y ap gade yo dirèk. An dirèk la. La nou nan kanal la. Men atis la, men atis la. Sa k ap pase sou kanal la? Yes. Frè Luckson, La, nou gen Luckson, nou zòt k ap fè moun frè Luckson, nou gen enjenyè Global la k ap bezwen avèk nou, avèk nou. Bòs Gaby. Ah, pou n ta fè yon gade? Wè, ban m fè nou kontinye viv e bèl travay k ap fèt e bòs yo pa kanpe. M ka poze kèk kesyon si sa pa deranje? Alò, si l pa deranje. Ok. Alò, sa, a kisa li ap abouti, silvouplè? Èske se kòmsi jan n ap fè l la pou nou leve l, pou nou al mete l yon lòt kote? Sa? Wi. Non, alò sa se pwoteksyon Bèjan. Oh, se pwoteksyon Bèjan. Ah, ok, ok, trè enpòtan. Ah, se gwo koze, se gwo koze. E n ap fè moun yo viv. Bon, sa, Pastè Moïse esplike mi, men jiskaprezan m poko janm konprann. Sa, ki sa k fè dlo stab la? Bon, dlo a se refoule. Paske w konnen devyasyon. Li enfiltre, li enfiltre l. Men nou, nou pa gon plan pou li? Non, nou pral evakye l, se atravè ponp lan, men ponp la gon ti pwoblèm. Ah, ok, ok, ok. Kounye a y ap fin ranje l epi. Ok, trè enpòtan. La pou evakye l. Trè enpòtan. M apresye sa. Mèsi anpil. Alò, èske n ap viv? Ban m kite moun yo viv. Mezanmi, e pa ti travay ki fèt la. E pa ti travay piti ki fèt. Mezanmi, nou wè dyaman e foto, wi. Dyaman se foto, mezanmi. Hey! Dyaman se foto sou foto, wi. Dyaman se foto. Dyaman ki pa vle pale, men dyaman e sou foto li ye. Antouka, e jan n ap gade a, dyaman, dyaman, èske nou wè lè Bondye leve moun? Dyaman se foto sou foto, se medya k ap fè foto, se mete dyaman kanpe. Mwen menm. Ok, men yon foto mwen a Dyaman. Bouche vizaj atis la, ou gade foto a. Dakò. Dyaman anfòm menm? Wi. Hein? Wi. Yes. Sa fè konbyen fwa ou vin la? De fwa. A fè de fwa? Wi. Ah ok. Ki jan, e ki jan ou santi w? M santi m alèz. Ou santi w alèz? Wi. Ok, jodi a la ou plen jounalis la ki ap gade w e jounalis yo kontan wè ou. Yes. Mezanmi, ou la Dyaman? Hein? Wi. Sa fè konbyen fwa ou vin la? De fwa. A fè de fwa. Lè w te vin premye fwa, ak kiyès ou te vini? Ak fondasyon an? Yes. Jodi a la ou la ansanm avèk konpayi w, ki se, ki jan konpayi a rele? Global Service. Kisa w ye pou konpayi sa? Ou se anbasadè l? Wi, anbasadè Global. Ok, ok. Kisa w vle di avèk chak moun k ap gade w la, chak medya ki antoure w la? Kisa w vle di yo? Mwen m ap di chak grenn moun mèsi, chak grenn moun k ap gade m la tou. Yes. Anpi gen anpil moun ki te antoure m tou, chak kote m pase y ap di dyaman, dyaman. Yes. Ki jan w santi w jodi a lè w wè tout kote w pase, tout moun se dyaman, dyaman? M santi m alèz. Ou santi w alèz? Wi. Ok, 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 ok. Men èske, alò, gen yon kesyon gen yon zanmi te poze talè a. Ann di Dyaman pran avyon kote li pase yon pakèt kote. Pandan w te nan avyon an, gen bagay m pa vle di Dyaman. Dyaman, gen yon kote m wè w rive anndan avyon an, mwen wè w bese tèt ou wi. Kisa k te pase? M p ap di. Ou p ap di? Poukisa w p ap di? Paske pèp yo ka joure m mal. Hein? Pèp yo ka joure m mal. Pèp yo ka joure l mal. Antouka, pèp yo ki ap gad Dyaman. Ann pa joure Dyaman pou Dyaman ka pale. Dyaman, gon foto ki fè la une, byen ke gen moun ki pran ki fè afè pa yo. Kote yon blan rele w pou fè foto avè w. E tout moun wè w gad blan nan je wi, sa sa vle di? Ou pa pè blan? Non. Hein? Non. Kisa k fè w pa pè blan? Paske m konn wè blan deja. Dyaman di paske l konn wè blan deja. Antouka, Dyaman, pita, konpayi a pral kay manman w wi. Èske w ap kontan wè manman w? Hein? Pa di m e w ap vole sou li non? Hein? Ou p ap vole? Men w ap kontan wè manman w? Yes, yo pale de manman w. Papa, nou gon kote nou prale tou Mamlad avè Gonayiv. Oh, anben, non, Dyaman, fò w gentan antre wi, papa. Ou pral lekòl, monchè. Èske w ap gentan fè tout pakou sa yo? Wi. Bon, antouka, nou pral gad kalandriye a, paske fò w gentan antre pou w al lekòl. Se pandan w nan ti vakans lan la, e y ap fè tout pakou sa yo ansanm avè w. E ou menm k ap gade, petèt, kèlkeswa kote w ye a, se sa lavi. Dyaman petèt otrefwa ou te konn wè anba mòn Pilboro, men jodi a Dyaman se anbasadè. E ou konn sa m renmen ak Bondye? Bondye modifye men li pa chanje anpil fwa. Jodi a Dyaman te konn pran swen manman l, a lè moun ba li anba mòn nan, kounye a Dyaman ap touche chak mwa. E mwen menm ki etanke PDG Fondasyon Zòn Pa Fè Moun, mwen bay tèt mwen sa kòm devwa. Chak mwa, nou chire chèk la an de. Lè m di chire a, e pa di mannyè chire non, ok, mwen se nou konprann. Nou divize li an de, nou voye yon pati pou manman Dyaman, epi lòt pati a rete pou swi, bon, ann di pou swivi Dyaman. Paske kanmenm se timoun li ye, yon lè li ka malad, e nou konte alavni ouvri yon kanè pou Dyaman tou. Alò se sa, lè timoun yo antre nan Fondasyon Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun, mòd ankadreman sa yo nou ba yo. E sesi, se pa sèlman Dyaman, nou gen plizyè moun k ap rele nou la pou kesyon anbasadè a timoun yo. E m panse lè m antre Pòtoprens, nou gen pou nou prezante moun yo nenpòt 3 timoun ki pral nouvo anbasadè antrepriz. Èske nou konprann travay sa a? Jodi a lè gon timoun nan lari, nou wè li anvi vin jwenn Frè Luckson, se paske li santi gon chanjman, li santi gon bagay ki fèt. Anviwon nou gen 4000 moun ki ap gade nou sou Facebook la. E travay sa a, m panse si m jwenn plis ankourajman, jodi a, se pa sèlman dyaman sa n ap wè la, n ap wè lòt dyaman toujou. Men nou bezwen plis ankourajman, sitou nou gen yon lokal nou sanse nou lanse pou nou achte. Bon, se lè m antre Pòtoprens, nou a bay plis detay, kòb ki nan men nou deja, e avèk sa nou rete. Antouka, mwen di mèsi a tout jounalis ki te prezan la, petèt ki pral fè imaj sa a rive pi lwen. Konsa yon lòt timoun Okap nan lari, yon lòt timoun nan sid, yon lòt timoun nan lwès ki nan lari, l ap konprann ke jodi a li ka nan lari, li pa oblije al kenbe zam pou sa. Demen, li ka kontre a yon Frè Luckson sou diferant fòm. M pa di se mwen fizik, Men li ka rankontre yon frè Luckson sou diferan fòm. Gen dwa se yon lòt moun ankò li jwenn ki ba l mòd ankadreman sa. Jodi a Dyaman lekòl, Dyaman pa sèlman lekòl, Dyaman nou peye ba l leson paske se pou la, an di se men, se nan men nou Dyaman al lekòl. M ta renmen moun yo konprann sa wi. Dyaman al lekòl pandan l nan men nou an. E pa yon timoun ki te konn al lekòl deja. Se pandan l nan men nou li al lekòl. Okontrè pou nou ba l plis boustè, non sèlman li lekòl, e pou vakans lan Dyaman pa t gen vakans li menm. Gen Dyaman, gen Delson, se 2 timoun ki pa gen vakans nan fondasyon an. Yo oblije, m oblije peye ba yo leson. Rezon. Paske mesye yo gentan atis deja, nou pa dakò ap fòme des atis pou yo pa konn pale, pou yo pa konn li. E nou ap bat pou nou fòme yo pou lè yo rive yon kote pou yo ka ekri non yo, pou yo ka pale kòrèkteman. Paske lè m t ap fè pran dyaman nan lari a, anpil moun te wè nan dyaman yon mannken. Mwen m te di sa, m pa kwè nan mannken ki sòt. Li ka toujou yon mannken, men fòk se yon mannken ki, an di ki fòme. Ki ka reprezante peyi sa partou dans le monde. Dayè li gentan gon koulè deja ki vle di sa l vle di a. E pa pou san rezon ki fè wè blan an te rele l. Lè blan rele l, li gade m di, ou mèt al jwenn blan an. Epi lè li rive li gade blan nan je, li bay blan lanmen. E pa moun ki pral pantan. E m garanti nou se pou la premye fwa nou pale sa avè l. E pa moun ki di, o papa m te wè yon blan. Non. Ou wè li sot di sa. Li kale je l nan je blan an, li gad blan an kòrèkteman. Alò nou rele l blan se pou diferans koulè. Alò pou diferant koulè men kanmenm se yon moun menm jan avèk nou. Ok. Antouka, mèsi chak moun ki gentan prezan, ki toujou rete ansanm avèk nou la. M panse Dyaman pral kontinye vizite lòt espas nan kanal la. E nou pral fè Dyaman pase anba pon sa. M pa konn si l gen dlo. Li gen dlo? Oh, Dyaman pral, Dyaman. Vin fè yon ti ki kanpe la, la Dyaman. M bezwen foto Dyaman la. Yes. Fò ti kanpe la. Kanpe la Dyaman. Kanpe nan mitan la. M bezwen ti foto Dyaman la. Dyaman nan kanal. Ou pa ouvè mon dyaman. Yes. Antouka, 4200 moun ap gade, yes. Ap gade dyaman. Yes. Yes, antouka, e ou pa salye moun yo. Antouka, m panse moun yo konn vizaj sa deja. Se youn nan, oh, fanm vanyan an, sou kanal la. Oh, kanpe bò kot Dyaman. Se de, e de moun nwa, wi. Bon, pran foto, mezanmi, oh. Oh, mezanmi, e de figi anblematik. Antouka, ban mwen fon foto. Ban m fon foto. Freo, dèyè a. Silvouplè, yon ti bagay. Yeah. Yes. Wi. Yes. Antouka, e, nou gen de moun la ki vrèman enpòtan. E se fanm vanyan. Yes. Yes. Antouka, mèsi chak moun ki, wi, chak moun ki, mèsi anpil frè. Yes. Mèsi chak moun ki. Kòman nou ye fanmi? Wè, wè, a pastè Moïse. Ba fè ti Se nan ki zòn nou? Okap oubyen? Nou pa gen pwoblèm monchè, nou gen machin nou ka ale. Kounye a la m di w sa, èske sa pa pwoblèm pou nou? Ou vle ale? Wi. Kòb la, kòb la nan men. Wè. Konbyen li? Ok. M poko fè interview ak frè Luckson non. Ok, kòman w ale anba nan pale? Wi. Anba l di l pa Wi, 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 wi. Wi. Ou vle di se mwen? Non. Pa te wè. Se sa ou. Kenbe mwen sa. Men, mwen, mwen. Wi. Ou kòmandman an jwèt non. Ya. E PDG, konbyen tan e Global gen li gentan fè tout bagay sa yo? Li gen 5 an, li pral gen 6 an la. Ok, nou pral gen 6 an. Men m wè nou vrèman inisye nou nan domèn sosyal la. Ya, anpil, anpil, anpil. Paske nou se, nou pa sèlman fè biznis, men nou egalman sitwayen angaje pou tout sa k ap bon. Èske ou ka ba, èske ou kapab ba nou adrès kote n ap ye, dezyèm sikisal la Okap? E nòmalman nou gen 2 lokal an pèspektiv. Nou gen youn nan ri 13. Epi youn nan ri L. Ok. E tousuit nou soti la e Wanament e ki pwochèn e destinasyon nou? Nòmalman tousuit nou soti nou pral vizite kèk tèren. Epi pastè Moïse pral montre nou. Montre nou, ok. Nan kad envestisman pou o nivo agrikilti pou ede pèp ayisyen an sitou jwenn manje. Ok. Ok, apre sa, e pou n al wè paran. Ay, gon kamyon k ap vide yon bagay la. Apre sa pou nou al wè e paran e dyaman yo, se ki jou? Tousuit nou kite, tousuit nou kite Wanament. Nòmalman, paran dyaman nou pral wè li demen si Dye vle, pou n al pote sipò pou li. Se ke jan m di nan premyè entèvansyon m te fè a, donk, e pou n ankouraje lòt moun tou fè menm travay sa. Gen anpil dyaman ki anba labou, donk ann nou ede yo soti anba labou. Mèsi. Dyaman toujou pa vle pale? Dyaman, nou pa merite sa non dyaman. Dyaman e lan live frè Luckson non ye fò pale. A moun ou yo ye la. Bon gen moun kap di dyaman pale. Pale non dyaman. Jan nap gade a la. Mezanmi pataje live la. Dyaman pral vizite wòch mèt fèy vèt e. Wè dyaman salye wi pa konsa salye besap non dyaman. Dyaman. Ok, ok, dakò. Sa va? Atansyon. Dyaman ki pral vizite e wòch lan, wòch mèt fèy vèt e te vini e soti avèk li Lèziwa. W ap tou fon pik dyaman. Dyaman pral fè foto. Yo. Ou pa gade sa k make sou wòch la, Dyaman? Dyaman, ou pa gade sa k make sou wòch la? Dyaman gen lalin nan foto a. Ou pa gade sa k make sou wòch la, Dyaman? Mande sa. Non, se on wòch yo mete la, se sa ki Lèziwa. E pa on tonm non li. Lèziwa, se on wòch, se on baz yo fè pou yo mete wòch la. Ou tande Dyaman? Se Lèziwa wòch la soti, yo vin mete Wanament an tèm de solidarite, ou montre pa gen anyen nou pa ka fè. Ou konprann? Sa se on baz li ye, e pa anyen, pa gen moun ki tere ladan, tande. Kòman baz la? On baz yo fè pou yo mete on wotè, on wotè pou yo mete wòch la. Yo pa mete atè a senpleman. Ou konprann? Men wòch la. Voye, voye mwen wè si w ka manyen. Gade, gade wè si w ka manyen. Dyaman, poukisa w di gen moun ki antere ladan, Dyaman? Poukisa w panse gen moun ki antere ladan? Bon, se jan m wè l wo a. Jan w wè l wo a? Ou panse gen moun anba l? Wi. Ou wè kisa ki make? Lèzi Wanament nou akòde. Gade non, gade, gade sa k make sou li. Ah, ok. M ap chache yon bagay nan telefòn nan. E sa k devan? E sa k devan? Drapo Ayiti a. E drapo Ayiti a, wi, sa. Gade mwen. E drapo Ayiti a, wi. Dyaman, m ap chache yon bagay nan telefòn nan. Gen lè gon bagay ki enpòtan la. Foto l ap fè. Foto w bezwen fè. Foto l ap fè. Ou pa ta renmen fè foto nan wòch la, Dyaman? Hein? Fè foto. Dyaman panse gen kèk moun ki antere ladan jiskaprezan. Gen lè w pè wòch la, Dyaman? Dyaman, kameraman Dyaman. On ti foto? Vini, vini kanpe devan, kanpe la. Pran, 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 pran Dyaman. Li pa pran dlo. Siye, siye, siye. Siye telefòn nan. Siye. Siye. Siye pou li, siye pou li. Aha. Vin avè l, vin avè l, vin avè l. Dyaman, ou pa sonje peyi w? Oh, sa m sonje peyi m nan? Ou pral wè manman w demen, Non, akote a sal, akote a sal toujou. Wi, sa fè mal manman m nan. Manman m nan, lè m te nan lari a, mwen te konn travay pou manman m. Paske nan lari a, ou konn lari a, lari a pa dous. Kòman w akeyi Fernando anndan? M konnen Fernando anniyan. Fernando. Channiyan? Fernando anfòm. Anfòm? E lè w te nan lari a, kisa w t ap fè, Dyaman? Ki jan de aktivite w t ap fè? Ale. Kòman misye koupe entèvyou a? Lè w ap fè foto a, w ap gade a mari. Fè foto a pou Yes, alò, nou salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Ou ka wè nou ansanm avèk Dyaman ki a mayo Global sou li, epi nou gen yon lòt responsab Global dèyè a, epi nou gen PDG Global ansanm avèk nou. Objektif pou nou te vini sou kanal la, pou nou vini avèk yon liy, yon slogan, kisa apre kanal la, kisa? E petèt se kapab se yon lòt inisyativ. Apre kanal la, kisa? Se yon slogan nou vini avèk paske se Dyaman ki pral remèt yon anvlòp avèk Pwodui alimantè. Nou ba li 800 dola ameriken, li pral achte yon pwodui pou li kapab petèt siviv apre kanal la. Men Louis, kòman ou resevwa sipò sa de la part de Global? Mwen santi m byen ke mwen di Global mèsi anpil paske yo fè pwojè sa apre kanal se kisa. Mwen reyalize sa ke apre kanal la ke pou mwen sa ke m pral fè demen ki ka itil mwen non sèlman pou kanal, pou m travay nan kanal, men m gen yon bagay pou m kapab fè e pou m jwenn kòb pou m manje, pou m fè eksetera lòt bagay. Egzakteman. Mèsi anpil. Yes. Global parèt avèk inisyativ sa, akonpanye fondasyon ki gen dyaman kòm anbasadè. Ou menm, ou ka di tèt ou, apre kanal la kisa? Ban m chwazi yon moun pou mwen onore tou. Pou rezon sa, Dyaman, se li menm ki responsab anvlòp la. Dyaman, lonje anvlòp la. Men Dyaman ap lonje l. Èske ou wè lavi a? Men Dyaman kounye a, ou mèt kenbe l ban, ou mèt kenbe l tou Dyaman. Yes, men lavi a, kounye a Dyaman lonje anvlòp. E sa lavi a. Antouka, e m pa konnen si ou deja gen yon mo li te vle ajoute. Bon, e nou kontan pou n fè jès sa avèk madam Milouri, ki se youn nan figi anblematik sou kanal la. Alò, n ap gen pou n chwazi lòt moun ankò. Men nou voye yon mesaj klè ba lòt moun pou yo kontinye chwazi lòt moun. Men yon konsèy n ap ba Milouri, si l byen jere 10 goud, n ap ka ede l jere 100 goud. Donk, jodi a la, si w byen jere sa n ba w lan, donk n ap ede w, n ap ede l grandi nan men w. Poukwa pa pou vin yon gwo antreprenè demen si Dye ve. Yes. M pa konnen si lòt responsab Global te gen yon bagay, yon konsèy li te vle bay. Non, non, m ap remèsye Milouri pou si bèl travay sa ke li fè a antanke yon fanm vanyan. Donk, mwen apresye travay li anpil. Se nan kad sa ke nou debake sou sòl la. Se pou n te ka montre l ke sa li te fè a, kòmsi li pa gen pri. Nan kad sa ke nou te vle ede li, donk n ap mande pou rès moun ki gen pou vin vizite kanal la, se pa sèlman bay kòb envesti nan kanal la, paske kanal la ap gon lè ke li ap kanpe kanmenm, men se kòmsi ede potorik moun sa yo ki t ap travay avèk kouraj yo sou kanal la, kote ke yo pa, se pa peye yo peye yo vrèman, men yo te twouve ke li nesesè pou yo pote soutyen nan sa ki ap fèt nan bagay peyi yo. Donk sou sa, m ap di, m ap ankouraje lòt moun yo ki yo ta kapab fè menm jan avèk nou, yo ta kapab chwazi 2 ou 3 granmoun pou yo kòmsi ankouraje yo avèk yon biznès, paske kanal la gen pou l kanpe kanmenm, paske se pa yon bagay ki ap rete a dire detèmine. Donk sou sa, m ap di madam Milouri, bon travay, bon konba, kontinye konsa. Dakò. Ok, alò nan fè foto. Dyaman, kenbe l ankò e lonje l bay madanm. Ou mèt kenbe yon bout ladan l. A Dyaman pa ri. Ok. M ap kite yon kòt nan men madam Milouri pou sèvis ke w ta gen bezwen tou e sitou ke moun ou ta gen ki ta bezwen sèvis. Paske nou se yon kanpay. Nou la, nou baze sou vant veyikil, tou sa. Donk, sou vant veyikil, nou gen pwodui, aparèy elektwomenaje, donk telefòn ou gen pwoblèm, ou bezwen fou, ou bezwen frijidè, donk vin an foul nan Global nan 3 nimewo sa w ap jwenn yo toujou disponib. E nenpòt moun ki ta gen bezwen sèvis sa yo, ou kapab ba yo l, y ava kontakte nou. Mèsi bokou. Sof ke diferans ki genyen, Dyaman relonje l pou logo Maya yo a ka parèt. Yes. Yes. Pran lonjan e madam Minou pou pa bare logo a. Swa w desann ba w pi ba oubyen w monte l pi wo. Yes. Ou menm kenbe l la konsa. Yes. Ou pa fè yon ti ri ankò Dyaman? Yes. Sa pi bon. Yes, yes. Ok. Ane an, Sa k pase konsa? Marius Bello. Jan ke n ap gade an, mezanmi, tande toujou, nou genyen e Frè Dickson ki ap fè ti pale avèk Marius. Marius, ou konn Frè Dickson? Mwen, premye fwa mwen Frè Dickson. Premye fwa ou wè Frè Dickson? Sa fè dezyèm fwa el vin sou kanal la. Ki yon lòt non an ankò? Zòn pa fè moun. Zòn pa fè moun, e moun ki fè zòn. Ou pral fè yon ti chante pou Frè Erickson Marius? Oh oh, depi mwen Frè Erickson tout pwoblèm mwen evakye monchè. Sa w di la Marius, tout pwoblèm ou fè kisa? Tout pwoblèm mwen evakye. Kanal. Pwoblèm la, e pa kenbe la, l ap diminye kanmenm. L ap diminye. Kanmenm. Lè w di ogmante, plis li plis. Diminye, desann li desann. Mwens. Ou gen pwoblèm, baz? Hein? Ou gen pwoblèm? Oh! Baz, pwoblèm p ap janm fini pou mwen non frè. M pa konn pou ou menm. Lè w di granmoun yo di pwoblèm p ap janm fini pou mwen, ou pa kwè nan slogan sa non menm. 57, 55. Pwoblèm p ap janm fini non frè. Pwoblèm se revè latè frè. Revè latè. Wi. Fredrickson zòn pa fè moun. Moun ki fè zòn. Alò, ban m tou pwofite di sa ansanm avèk Black Mass. Alò, se te youn nan figi ki te moute nan tèt nou. Rive nou la, se pou slogan, apre kanal kisa? Nou bon la? Wè, apre kanal se kisa? M panse petèt anpil moun ka wè dlo a, men pou yon moun vin la, pou yon moun kenbe l nan plezi, ba l angouman pou vini, m panse sosyete a ta dwe onore gwo potorik gason sa. Se pou rezon sa, e pandan m t ap vin ansanm avèk pdg a, m te di, menm si nou pa ka pran tout moun, men li enpòtan gen de figi. Ou konprann, li enpòtan. Bon, malerezman, Kanaldo pa la, men m panse Black Marius se youn nan moun, si yon moun ta gen pou fè yon jès onore, m panse li menm li merite sa. Antanke jèn gason, jodi a ki pa gen yon zam nan men l menm jan avè m, ki use talan l. Men gen yon bagay Black Marius te di, se swa kondoleyans. Kondolorans. Kondolorans. M bay nèg yo 1000 goud pou yo fè m refè videyo a. Jounalis yo di men konsa yo bezwen li. Konsa yo vle l? Pou yo ka fè vi refè. Chak kote m pase kondoleyans yo rele m refè. Antouka, nou la avèk Global Service. Global Service? Wi, Global Service. Global, li bay sèvis nan kòmsi ajans, li vann machin, achte machin. Okontrè, yo gen yon biwo yo fèk enstale la, pral enstale la nan Okap. E yo rive la tou pou yo sou kesyon an di agrikilti. Yo pral gad kòman yo kapab ede. Ou konprann? Se Global Service. Alò, pdg a ansanm avè m la, Dyaman tou. Vin ba nou Dyaman. Dyaman ansanm avè m. A vle di, si Mi Marius gen yon ti slogan oubyen gen yon ti mizik li ka ban m, pa jete Global la. Pa gen pwoblèm non. Kòman ou rele ankò? Frè Luckson zòn. Pa gen pwoblèm non, Frè Luckson zòn pa fè moun. Yon moun ki fè zòn. Se pa gen pwoblèm non, m pap janm bliye non Global Service la. Global Service. Èske ou ka ban m yon ti bagay ansanm ak Global la? Alèz monchè, bòs la. Ban m yon ti bagay la, ban m yon ti bagay, ban m yon ti bagay. Dyaman, dyaman, avanse. Kot fanatik Black Marius, èske nou la? M pa di wi nou la. Èske nou la? Wi nou la. Di wi nou la. Èske nou la? Wi nou la. Misye tande, e misye tande Tonton Dyaman? Wi. O, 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 gen Tonton Nesesite, gen Tonton Dyaman tou. Tonton Dyaman. Tonton, gwo. Tonton Dyaman, Dyaman. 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 E Global la? Global Service. Se konpayi a. Global Service. Alò Dyaman ki anbasadè nou. Ok. Sak pase konsa? Marius. Mwen pa tande. Marius. M pa tande moun dèyè, moun dèyè yo. Mande repete. Marius. Mwen pa tande. Marius. Sak pase konsa? Marius. Moun ki pa gen cellphone. Marius. Frape men yo repete. Marius. Lè m di cellphone. Marius. Mwen di telefòn. Marius. Gen moun k ap mal konprann. Marius. Sou kanal la nou ye. Marius. Nou avèk frè Luckson. Marius. Zòn pa fè moun. Marius. Se moun ki fè zòn. Marius. Global Service. Yes. Global Service. Marius. Global Service. Marius. Chita nan kay la. Marius. Misye se yon direktè. Marius. Joel piti konsa, pa foure l pa pitimi. Marius. Bowling n ap bowling. Marius. N ap foure kanal Marius. pou n plante rekòlte. Marius. Wè frè Luckson, Marius. li di zòn pa fè moun. Marius. Li ede tout moun. Marius. Moun ki pa gen anyen, Marius. se moun sa yo l ede. Marius. Men depi w gen lajan, Marius. frè m pou wi l pa ap ede w. Marius. Paske w gen èd deja. Marius. Moun ki pa gen li bay. Marius. Yon moun ki pa gen, Marius. moun ki pa posede. Marius. Tcheke frè Luckson. Marius. Zòn pa janm fè moun. Marius. Se moun ki fè zòn. Marius. Direktè global la. Marius. Anpil respè pou ou. Marius. Misye sanble a ti frè m. Marius. Se yon direktè ke l ye. Marius. N ap foure kanal Marius. pou n plante rekòlte. Marius. Se pa Ayos. Marius. Se Marius. Moun yo gate bagay la, mesye. Wi, sa yo, men kòman sa ye, Black Marius avèk Frè Luckson, e sou kanal la la. E ki ap mete plezi, jan ke nou wè a. E men kòman sa ye. Global. Anbasadè global la. Mwen panse se direktè global la. A di lò di global, yo gwo. Gwo l pa detay. Lò di global, kisa w di? An gwo. Kanpe adwat mwen kounye a. Wè lò pa Jezi Kris. Kanpe la. Gade la, Dyaman. Gade la, tonton Dyaman. Ok. Ok. Ann ale, ann ale. On atis ou ye, ou konn wè, e pa vre? E pa misye k konn ap jwe wi a. Sanble a misye, men. Dyaman, ou konn. Fè bak, ann fè bak, ann fè bak. De rekòd mwen, rekòd. Kite nèg la mesye. Marius genlè ale. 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 Se lè Jezi vini m prale frè. Antouka, e toujou nan kad sousi pou nou sipòte de figi anblematik sou kanal la, inisyativ sa se Global Service. Qu'est-ce que veut dire emblématique? Anblematik. Qu'est-ce que veut dire emblématique? Sa vle di moun, ann di ki fè le tou rezo, ki rete nan lespri moun yo. Ann di ou menm ou se youn. Ou se yon anblèm. Wi, m konprann qu'est-ce que veut dire emblème nan. M konn sa. Dakò, mèsi anpil. Antouka, e nou gentan jere oubyen sipòte oubyen fè yon jès ansanm avèk youn deja, men jodi a nou gen Marius. Li te nan lespri nou. Se pou rezon sa, Global Service ap remèt avèk Dyaman, li pral remèt ansanm avèk Marius 200 dola ameriken. Li pa anpil, men, oh, men yon ti aplodisman pou ankouraje Ah, Marius, wi, Marius! Kòmanse souri, m poko fin souri. Kilè w ap souri, Marius? Kilè w ap souri? Lè m rive lakay. Antouka, an nou fè yon ti foto. Sa se inisyativ global. Se dènye moun ki nou sible jodi a. Petèt si gen yon lòt gwoupman k ap gade, ou ka di tèt ou sa. Apre kanal la, kisa? Moun sa yo ki t ap bay plezi a. Èske nou pa kontinye wè yo nan lari a petèt? Paske Kanada p ap la pou tout tan. Men èske nou pa kontinye ap poste foto yo sèlman? Men li enpòtan pou nou lonje men ba yo. Se pou rezon sa, Djaman, ou pa lonje li bay Marius? Wi. Nan fon ti foto. Wi, e, ou rantre twòp, rantre twòp bò. Antouka, se bèl bagay. Ou bare logo a, Djaman. Desann men w. Yes. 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 Enben, kisa jès sa vle di pou ou? Bon, jès sa vle di yon pakèt bagay pou mwen, ou konn sa m di w la. Vle di yon pakèt bagay pou mwen, paske san lajan nou pa ka fonksyone, san Bondye nou pa ka viv. Ah, san Bondye nou pa ka viv, san lajan nou pa ka viv. Oh, mesye, sa fò wi. E m ap di Global Diamant, e pa konsa non ye. Global Service. M ap di Global Service mèsi anpil anpil pou lajan sa li pote mwen maten an la. Si se pa t Bondye, li pa t ap pote l mwen, m di Bondye mèsi. Li ap enpòtan Marius pou ta pran ti jòf petèt sa gen dwa rive. M p ap pran jòf. Marius, si se pa kòb la k ladan deja. Global Service ankò mèsi ankò yon fwa. M swete w bòn ane a tout fanmi w frè m, a tout direktè Luckson, frè Luckson, moun pa fè zòn. Lè m di moun pa fè zòn, nou zòn pa fè moun, e menm bagay la. Menm bagay la. Menm bagay la. Zòn pa fè moun, moun pa fè zòn. Ou konprann? E kòm se yon bòlèt li ye, zòn pa fè moun, moun pa fè zòn. E kòm se 0 2 2. Ou konprann, m ap di ankò mèsi anpil a Global. Yes. Global kisa? Service. Global Service. Yes. Mèsi Jezi tou. Mèsi jounalis yo ki te fè yo wè m sou rezo a. Mèsi Bondye. Mèsi Toto Dyaman. Nou pral fè lòt t-shirt. Nou pral fè lòt t-shirt. Wi, wi, yon lòt. Nou pral fè lòt t-shirt pou Global, Global. Global Service. Original bad night. Mwen gen Global Service ki nan kay la. Mwen gen, mwen gen ak frè Luckson lakonpanye. Mwen gen, mwen gen ansanm ak ti piti koulye. Mwen gen, mwen gen moun ki pi piti li k pi gran. Mwen gen, mwen gen Global Service anpil respè. Mwen gen, mwen gen frè Luckson big up pou ou. Mwen gen, mwen gen ki vle di yo di zòn konsa. Mwen gen. Mwen gen frè Luckson di zòn pa janm fè moun. Mwen gen, mwen gen, nou konnen se moun ki fè zòn. Mwen gen, mwen gen, si zòn nan pa gen moun ladann. Mwen gen, mwen gen, di m kòman l ap fè ret bèl. Mwen gen, mwen gen. Original Batnay. Global Service, respè pou ou. M ap di respè pou chèf Bsap. Ak komite a ni jounalis. Ak travayè k ap travay di. KP kanal la p ap kanpe. N ap fè kanal pou nou plante. Pou nou ka rekòlte richès. Global Service pa lage nou. Respè pou frè Luckson ki la. Lè m di nou bouch mwen chape dlo paske respè. Antouka ba tout Global Service mwen a tout frè Luckson, zòn pa fè moun. A tout piti sa ki rele Toto Dyaman. Dyaman senp. Dyaman. Dyaman. Ke diferans dyaman, dyaman ke diferans li lò ki anfas li ou konprann. Lè w di dyaman ou vle pale de lò. Krizokal la menm se apa l ye. Krizokal pa nan pò lò e dyaman. Ou konprann? Lè w pale de dyaman ou pale de lò. Lapè avè nou. Bat bravo pou dyaman mwen. Ok. Mèsi, se te yon reyèl plezi. A la pwochèn. Mayos, Mayos. Telefòn misye a friz kap koz vizaj wi mesye. Lè misye figi mwen. M fini mwen mèt ale. Di m te fini se tou plezi a m fini. Zòn pa fè moun. Fon foto ak li. Fòm ta fon foto a bòs la. Menm lè deja pa vle sòti l fè solèy. Mesye, ba yo fon ti foto. Ba yo fon foto mesye, nèg ki pa jounalis yo. Kenbe kenbe pran pou li. Santre foto a men. Fini bra. Fini. Gon pòz ou pa pran, gon pòz ou pa pran. Bon pòz sa, respè a, pòz respè a, fò pran. Alèz. Respè a. Ou konn akonpanye frè m. Tout tan gen tan. Yes. Tout tan gen tan. Antouka. Pa gen pwoblèm frè Luckson. Ya sa, sa n ap fè. Oh! Tout moun la? Oh, e ou ye? Se di wi. Eskize. Ba nou yon responsab. Nan BSAP. Pastè. Ale, talè, talè, talè. Pa fèmen je sou mwen non, frè. Talè, talè. E la responsab la ye? Wi. Wi, yo di m responsab la dèyè. Ban m youn nan responsab. Ok. Mèsi tout moun. Tou senp m ap di w. Sa w konn pase m frè Luckson. Mwen rapatriye Sendomeng. M se nèg Leyogàn. Ok. Yo lage m sou fwontyè a la, bagay yo konplike mwen pou m rantre lakay mwen. Ok. Pandan w sou fwontyè a, l ka yon opòtinite. Mwen kòm ou ka te mèt Pòtoprens ou lage m epi mwen menm m fè le peu que soit m antre lakay mwen. Se sa sèlman ki la. E pa bagay ki pi. Konbyen kòb ou bezwen? Ben pou antre lakay ou. Pou m antre lakay mwen, men se pa èske se kòb la gen dwa nan men m difisil pou m rantre. Non, paske mwen menm. Non, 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 m poko prale. Ok. Ou konprann? Ebyen si w bon, m pa konnen kounye a m pa konn prekosyon. Frè Luckson konn peyi a mye. Mwen menm m konn peyi a vre. Sendomeng lontan, m pa konnen konbyen kosyon ye, m pa ka di w. Lè w antre lakay ou, se pa pou e Pòtoprens? Non, Timoun yo la! Ok, wè. Ou konprann, e Leyogàn m prale mwen menm. M pale avèk pastè Moïse pou m ta entegre m nan agrikilti isi, bon se yon bagay k ap a lon tèm. M konn travay, m konn plante bannann, m konn plante mayi. E ke zam mwen. M p ap ka. Non. Ah, non. Non. Ah. Li live. Li live. Non, son salitasyon. Son salitasyon, li pa bezwen, pa gen bagay sa. Li live, li live, li live, li live. Bay imaj kamera la. Te met imaj la, bay rale kò devan kamera. Mesye, talè, mesye, talè. Talè, talè. Oh. Simon, fè bak. Machin nan ap deplase, fè bak, Simon. Al jere lajan, ban m telefòn. Yo. Kòman mesye? Li pa pale konbyen li pa pale konbyen li bezwen non. Pa gen anyen non. E ou pat gentan pran non. Ou rele nèg la kote. Pa gen anyen menm. Ou rele nèg la kote. Pa nèg la kote. Mwen pap ka, si yon imaj m pap ka bo. M pa konn prekosyon an. Se sa m di nou. Se sa m di nou. E l konnen pase m, li konnen. Oh. Kounye a la wè m jounalis la. Pa pran an dirèk. Non monchè. M pa mesye. La nou nan baz Bsap yo la. La gen 5 ka. Anpil moun. Anpil moun. M ap pran nimewo a. Ok, wi, n ap kominike, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò, dakò. Ok. An pa twò bon ya la ya. E, Frè Luckson. Frè Luckson. Nèg medya ou bezwen? Mesye nou mèt tann frè Luckson la, la, e la ap tounen men machin li la. Adye. Deja yon ti jan fatige, n ap kite randevou Dyaman Dreams Marilo. Non, gen lè gen 4 nèg ki sot Pòtoprens. Jis nou kòb machin. Nou konbyen? Bon, konnen se. Nou 4. E ou m konnen, ou m bay jere sa. Ou di fò m pale avè w wi. Ah bon, m pa ka jere. Yeah, yeah. Non, jwenn mwen.